Èske w te konnen fason w demele cheve w kapab rache cheve w oubyen l kapab fè l grandi? Sa se te devan cheve m il y a un temps. Nou wè kòman yo vini? E sa se cheve m aprè 8 mwa mwen te koupe yo. Donk pran ti chèz ba w vin koute. Coucou mes amours et bienvenue sou platfòm Rosa Falchi. Pandan w ap mete lwil Rosa F nan lavi w, vin nou aprann ou kòman ou kapab demele cheve w san l pa kase. Paske sa se yon lòt pwen ki trè trè enpòtan si w di ou vle pran swen cheve w. Kèlkeswa swen w ap bay cheve w, Kèlkeswa sa w ap fè nan cheve w, avan menm ou fè l, ou sipoze toujou demele cheve a. Byen avan, kòman ou kapab demele cheve w? Ou pa sipoze pran tout cheve a ansanm epi pou w kòmanse ap demele l konsa, non. E dezyèmman, ou pa sipoze demele cheve w avèk peny ki gen ti dan piti. Ou sipoze toujou itilize yon gwo peny. Peny sa n ap gade nan men m nan nou wè m ap itilize a, se trase m ap trase cheve an avèk li. Men mwen pa rale cheve m avè l. Pou demele cheve w, ou sipoze divize l an 4 pati, jan n ap gade m ap fè l la. Ou fin trase l nan mitan, epi ou divize chak bò yo an 2. Menm ke w pral lave cheve w, menm ke w ap pase lwil nan cheve w, kèlkeswa swen kapilè lan, menm ke w t ap mete enfizyon, ou t ap flite dlo, ou sipoze toujou divize l an 4 pati. Sa a se kle tout moun ki bezwen cheve yo pouse, tout moun ki bezwen cheve yo pa kase. Pa avanse videyo a, kontinye gade videyo a pou ka wè tout bagay, tout fason ou sipoze fè cheve an pou w ka gen yon cheve ki inifòm, pou w ka gen yon cheve ki menm longè. W ap wè mwen gen yon gwo peny nan men m, evite peny ti dan yo silvouplè. E n ap wè m te gen yon po kote m t ap flite dlo, se pa nenpòt kèl dlo, se yon enfizyon ke m fè, ke n ap genyen pou nou vini avèk li pou ou, ok. La se lave mwen pral lave cheve an, jan nou wè m ap fè a lave m pral lave, ou wè yo pa sanble sal, ebyen nou sipoze lave cheve nou chak 8 jou oubyen chak 15 jou si nou di n ap itilize pwodui, si nou di n ap pran swen cheve an. La m te gen yon penyen nan tèt mwen ki te gen plis pase 8 jou. Ebyen m di tèt mwen, ke yo te sal, ke yo pa t sal, m ap lave yo. Mwen konnen se youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen, nou pa renmen lave cheve nou. Toutotan kòmsi cheve a gen yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, nou p ap lave yo. Non, ou kapab toujou gen fo cheve nan tèt ou, ou lave cheve w. Ou toujou wè, m pa konn si w konn fè remak sa, lè kòmsi w te penyen a alonj, ou te met yon bagay nan tèt ou, ou fè yon pakèt tan avè l, ou pa lave yo, lè w ap detrese yo, toujou gen yon pakèt kout ki soti avèk tout cheve yo. Ebyen, se paske cheve an li pa lave, li pa idrate, li pa pran swen. Se sa k fè dèfwa nou konn pèdi yon pakèt cheve. N ap wè la, mwen pral fè lòt pati an menm jan. Men longè cheve yo timoun aprè 8 mwa m te fin koupe yo. Oulala! Franchman m santi m vrèman trè fyè. Nenpòt sa n ap fè nan cheve nou, toujou sonje divize l an 4. La, mwen pral lave yo, men avan m lave yo, m pral mete yon mask kapilè ke m ap genyen pou m vini avèk videyo sa pou nou. Men lè n ap lave cheve nou, divize l konsa, epi lè nou anba douch nou fin mouye l, detrese yo très pa très pou n lave yo, pou n tounen retrese yo ankò. Mwen swete videyo sa li te itil ou, e a la pwochèn, bizou bizou, mwa! Pa bliye pran lwil kapilè pa w la.